Alo, bonjou, bòn lendi maten, bonjou. Mwen byen kontan ke nou vini nan yon lòt semèn, nan yon lòt jou, menm mwa, pou n kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Bonjou. Jodi a mwen pa gen okenn sijè, jodi a mwen pa gen okenn topic, men mwen vle vin la pou m te ka fè on fen, on dènye videyo pou ane a. Nou pa bezwen pè, e pa dènye videyo pou toutan. Men dènye videyo pou ane a, pou m te ka remèsye nou tout la. Moun ki vini pou la premye fwa, ki jwenn mwen pou la premye fwa, paske m konnen pou moman nou gen 284 moun ki ap swiv nou, mwen vle entwodui tèt mwen. Mwen vle di w kiyès mwen ye. So, non mwen se Christa, m rele Christa Desrosiers. M se yon lisans travayè sosyal ki gen plis pase 10 an ap fè terapi avèk moun. Mwen fè terapi avèk fanmi, m fè terapi avèk timoun, m fè terapi avèk adilt, m fè terapi avèk adolesan, m fè terapi kòm koup, m fè terapi nan diferan popilasyon, m fè terapi nan popilasyon de adiksyon, m fè terapi nan popilasyon mantal, m fè terapi nan popilasyon moun ki gen mantal, gwo maladi mantal. Epi m te fè kèlke jou, e pa kèlke jou, se 4 an, ke mwen te yon direktè nan yon kominote, nan yon klinik kominote, ke mwen te manye 5 diferan pwogram nan kominote sa. So m gen anpil, m konnen m sanble m jèn, men mwen gen anpil eksperyans. So nan eksperyans mwen nan tout kote m pase, nan diferan travay mwen pase, nan diferan popilasyon mwen pase, nan diferan bagay mwen pase, mwen pa fasil pou mwen jwenn moun nan kilti m ki vini nan pou yo vin pran swen mantal yo. Epi m kòmanse ap tande pwofesè, m kòmanse ap tande doktè, m kòmanse ap tande enfimyè, m kòmanse ap tande moun ki ap travay Ayisyen, ki wi yo renmen kilti nou, yo renmen Ayisyen, men yo reyalize mantal Ayisyen, anpil Ayisyen pa konn kijan pou yo pran swen mantal yo. Anpil Ayisyen pa menm konnen ke gen mantal. Anpil Ayisyen lè w di l mantal, yo fou. Mwen te konn wè sa anpil pil fwa nan tout diferan travay m ap fè, men nan travay mwen ye kounye la mwen wè sa anpil. Sa k fè sa paske pozisyon m kounye a m se yon konsiltasyon, avèk, m ap travay avèk doktè, m ap travay avèk dantis, m ap travay avèk moun ki fè doktè fi, moun ki fè, ki akouche timoun, tout bagay sa yo. Paske m ap travay nan yon kominote, nan yon klinik kominote. M toujou renmen travay nan kominote paske m konnen lè yon kominote pran swen tèt yo, yo pran swen kominote a, epi moun, timoun, granmoun, moun nou plis meyè lè wè nou nan yon kominote ki an sante. Kounye a m ap travay nan klinik sa, m toujou tande doktè yo, lè wè yo doktè yo di ok Christa w ka vini kòm yon konsiltasyon mantal, Ayisyen m yo se swa yo kouri pou mwen, genyen ki pa vle pran telefòn mwen, genyen depi m parèt yo di m pa konnen poukisa doktè a di sa paske mwen pa gen pwoblèm mantal. So se rezon sa ki fè m deside pou mwen rive ouvri yon chanèl ane sa pou m te ka bay enfòmasyon, edikasyon, pou m te ka pale kisa mantal ye, pou m te ka defrifre l, pou m te ka esplike, paske mwen vle kilti m nan konprann sa l ye, paske nou se yon bon kilti, nou travay di anpil, epi nou vle pou pitit nou pase bon kote, men mantal timoun yo, mantal tèt ou, mantal kominote nou ap touye nou. Y ap touye nou pi jèn, paske li vin tonbe nan kò nou. So w ka wè ou gen diabetic, e paske ou gen pwoblèm mantal, ou pa pran swen tèt ou byen. Ou ka wè ou gen hypertension, blood pressure. Ou ka wè gen anpil maladi, menm lè w gen grès nan kò w, e paske mantal nou, nou pa pran swen mantal nou byen. Nan dènye videyo mwen te di, ou wè jan lavi w ye, ap di m kijan mantal ou ye, kijan sikolòj ou ye, epi kijan sante emosyon w ye. So, mwen vini la maten an pou mwen di nou mèsi anpil, mèsi anpil avèk. tout moun ki te patisipe avèk chanèl sa, ki te kòman, ki te patisipe l avèk lòt moun, ki subscribe. Mèsi anpil, mwen apresye sipò nou. An ane sa, nou te lage anpil videyo, nou te pale de anpil diferan sijè. Nou te menm kreye nan kominote nou yon jou de Brené ke anpil moun te vini. M kwè nou te gen bò 30 moun yo ki te vini. Epi nou te kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Mèsi anpil. Mwen renmen nou tout la. M renmen nou tout la anpil. M renmen kilti m, m renmen Ayisyen. Mwen just vle nou an sante. Mèsi anpil pou tout sa nou fè pou ane sa. So, mwen pral pran yon repo pou fèt la, paske m pa konnen pou moun ki ap gade m ki kote nou ap gade m. M pa konnen nan ki zòn w ap gade mwen, m pa konnen ki kote w ap gade m, m pa konnen si bò kote w gen fèt. Men gen fèt bò kote m pou jodi a la, se 22 desanm. So gen fèt bò kote m. So m pral pran repo pou m te ka vizite fanmi, pou m te ka vizite zanmi, pou m te ka kontinye pran swen tèt pa m. Paske jan mwen ankouraje nou pou nou pran swen tèt pa nou, mwen menm chak jou m leve m deside pou m pran swen tèt pa m. So m ankouraje nou pou nou te ka pran swen tèt pa nou. M konnen gen anpil boulvèse, m konnen gen anpil bagay ki pase nan ane sa. M konnen, m pa konnen kote nou viv, but nan Etazini gen anpil boulvèse, gen anpil nouvo bagay ki pase. Mwen swete ke nou byen kote nou ye a. Mwen swete ke bagay ki vrèman basic nou jwenn ni, kouwè bagay dlo, manje, kay, sekirite. M swete ke nou tout la pase on bon fèt. Mwen swete nou tout la pou nou fè on bon jwaye Nowèl epi bòn ane. Mwen renmen nou anpil. M pa ka tann pou lòt ane ki ap vini pou m te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Si se pou la premye fwa w jwenn videyo sa, m ankouraje w pou subscribe. Si e pou la premye fwa w jwenn, m ankouraje w pou peze klòch la. Si ou la, ou toujou la, ou te la depi avè m, depi nan kòmansman, mwen vrèman ankouraje w pou te ka mete yon komen anba videyo sa espesyalman pou di kisa w ta vle m pale de, ki sijè ou ta vle m pale, ki topic ou ta vle m pale, sa w wè m pako pale pou ane sa, ou ta vle m pale de, paske lòt ane, n ap kontinye, n ap kontinye avèk edikasyon nou, n ap kontinye avèk pwogram nou, n ap kontinye avèk Jou de Bwene. Si e pou la premye fwa w jwenn mwen tou nan YouTube, mwen nan TikTok, m nan Instagram, mwen nan Facebook, m lage enfòmasyon nan tout pati sa yo. So, al swiv mwen, abòdone avè mwen paske mwen vle kontinye de travay ke mwen ap fè la. Si e pou la premye fwa kwè m di w, ekri yon kòman anba a, fè m konnen ki sijè ou ta vle tande, ki sijè ou ta vle m pale de, kisa w ta renmen pou mwen di, fè m konnen. Mwen mete tèt mwen pou nou. M vle travay pou nou menm. M vle travay pou tout Ayisyen m yo k ap tande m. So, mete m nan travay. Fè m poze m kesyon. Di m sa m ka fè, di sa w ta vle tande, di m sa kijan m ka ede w. Mete sa kòman sa anba. Mwen renmen nou anpil. Pase bon jounen, pase bon semèn, pase bon Nowèl, epi pase bòn ane. N a wè nou lòt ane. Babay.